ke mwen, yo te envite m nan Kiskeya pou m t al kontrekare tèz sa ki fè konnen l'homme est le produit de son milieu. M te kontrekare l e m te vin avèk des arguments. Mwen di, l'homme peut être le produit de son milieu, mais à la fois de ses fréquentations, de sa croyance et de ses compétences ou de ses fréquentations. Sa vle di kote w sòti a pa ka detwi w. Donk, lè yon moun annik ale an tè etranjè a, avèk yon sèl vizyon pou l tounen, pou l fè moun wè Ayiti l gran nèg, epi l pa gen anyen nan tèt li, li pa aprann anyen, epi moun lè l rive lòt bò a, moun pral aprann anglè pou yo adapte yo a reyalite a, li di w granmoun pa al lekòl, sa pa enterese l. Men ki jan sèl mwayen pou l fè siksè ke l ap reve an, l ap imajine an, se vòlò bagay moun. Vòlò bagay moun, epi y ap kenbe l, y ap pran ni sa l vòlò an, y ap pran ni sa l genyen l pa t vòlò an, Leta ap sezi tout. Epi li lage nan sosyete a san kòd nan tèt li. Donk, fòk ou konn kisa w pral chèche an. Gen moun, li ale, pandan n ap pale retou masif Chili an, gon bann parese la k kase tèt tounen. Ayiti, yo pa t vle fè anyen, se chita sou bout mi, kenbe ti plat nan dèyè pòch yo, jwe domino tout jounen. Men, Chili an, lè yo rive, yo te panse yon menm reyalite konsa te ka fè yo fè siksè. Yo te panse yo te ka al friz moun. Men, gen sekirite pa menm jan avèk Ayiti. Kote Ayiti ap rive fè siksè nan friz moun nan, nan antre anndan bis, yon seri de bagay. Men Chili se yon peyi, ou konprann, ki planifye. Donk, yo pa gen lòt chwa ke kase tèt tounen. Gon bann parese ki tounen la. Gon bann vòlò ki tounen la. Gon bann kasèt kay ki tounen la. Gon bann nèg ki konn vòlò bous moun ki tounen la. Gen moun bann nèg ki konn nan bis Kafou e friz moun ki tounen la. Paske yo t al eseye l Chili, li pa mache. Non, men antouka. Men gen k al travay. Gen k al travay ki pa pè. L al nan mason an, l leve bokit lan, l leve mòtye an. Men, si mason ap fèt la, yo wè de Ayisyen. Patou sou latè, nou tout se moun, nou se tout se pitit Bondye. Men yo wè w vini la, ou pran mòtye, ou bay, ou bay. Alò, lè w prale pou pa ba w kòb pou met pen lakay ou. Men gen k p ap fè l. Antouka, gen anpil ensekirite Chili e gen anpil vòl tou. Piske n ap pale de vòl, moun k ap vòlè. E menm gen moun ki di mwen ou pa ka mache nan sèten katye Chili avèk yon telefòn nan men w. E Chili gen menm yon jou menm yo fè pou vòlè. Wi, wi, yo legalize. Gen yon jou menm yo dekrete pou vòlò. Jou vòlè. Jou vòlè nan peyi Chili. Pa kite twò ta pou nou poko rive nan nivo sa a, nan nivo sa a. Wi, epi tou. Ah non, vòl la legalize an Ayiti lontan. Non, yo legalize vòl lontan an Ayiti. Non, non, fò pa di sa. Fò pa di sa. Yo pa mete yon jou. Tande, tande. Non, tande non, mèt la. Ou genlè fèk parèt isit. Non, tande. Si w la kèk tan, w ap wè vòl legalize lontan. Mwen menm, mwen m temwen yon nèg ki te nan prizon sou des accusations fallacieuses ke l te vòlò machin nan, ke l pa t vòlò machin nan. Men pandan l nan prizon an, yo eli l, wi. Yo eli l pandan l nan prizon an, wi. Sa w rele legalize a? Wi, se yon fòm de legalizasyon li ye. Ekoute, gon lòt fòm de legalizasyon. O Sena de la Repiblik, gen nèg ki depite senatè, yo konnen ki gen dosye vòlò, wi. Pèsòn moun pa ka di sa, non. Non, vòl la legalize nan pli wo nivo an Ayiti. Chili, yo mete l a bas echèl. Sa vle di yo mete yon ti jou pou vòlè, lè peti larsen, yon bagay. Men isit, se de gran volè ki se de gran onorab. Bon, antouka, gen de lòt tou, nan moun ki tounen yo, pou n pa mete tout moun yo nan menm panye, gen de moun ki rive ki pa jwenn, wi, ki rive ki pa ka jwenn travay, paske gen tèlman gen kantite de moun ki debake Chili, donk mache an gen dwa pa ka resevwa tout moun sa yo tou, en, ki pa t pare pou sa. Sa di, lè tout moun sa yo, e se pa Ayisyen sèlman, en, ki al Chili, donk sa ka rive, pa gen ase travay. E donk, gen de moun la ki petèt t ale paske sitiyasyon ekonomik yo pa t bon vreman nan peyi an, men ki t al chèche lavi miyò e ki pa jwenn li. E gen moun tou ki pa rive reziste fas a tanperati a. Wi, wi, sa rive. Gen de moun ki di ke yo malad, yo oblije retounen. Yon lòt egzanp ankò, se ayisyèn sa a, yon ayisyèn amerikèn, Doty Joseph, ki eli kòm depite nan palman eta Florid nan kad eleksyon mi manda ki fèt Ozetazini madi 6 novanm lan. Ronald César nan Lavwadlamerik te reyalize yon entèvyou ak depite sa a ki li menm ap di nou kiyès li ye e kisa l konte fè pou kominote ayisyèn nan. Ayisyèn amerikèn Doty Joseph, ki eli kòm depite eta Florid, te pran nesans nan vil Kap Ayisyen. Li te vin Ozetazini lè l te gen 3 zan. Li se yon avokat ki te pran diplòm ni nan Inivèsite Georgetown. Li te travay nan kanpay ansyen prezidan ameriken Barack Obama kòm avokat. Li di Lavwadlamerik eleksyon li kòm manm lejislati eta Florid la se yon viktwa pou kominote ayisyèn nan ak moun ki abite nan sikonskripsyon l lan, Distri 108. Li di l ap pi byen reprezante yo nan palman Florid la. Sou kesyon tps la, Mèt Joseph rekonèt se yon kesyon ki depann de otorite federal ameriken yo, sepandan, li di l ap chèche idantifye fason pou jwenn yon solisyon pèmanan pou moun ki gen stati sa a, menm si sa ta vle di pou l fè demach bò kote manm Kongrè Lèzetazini an. Kounye a, sa se yon bagay k ap adrese nan nivo federal. So moun ap gen nan nivo federal lan. Alò vle di moun k ap reprezante Florid nan Sena Washington nan. Sena federal lan. Paske se la y ap adrese kisa y ap fè pou kesyon de imigrasyon. So, se ankouraje moun sa yo rive nan yon solisyon pèmanan pou adrese moun sa yo, kijan y ap natiralize, kijan y ap chanje estatis yo. E paske m pa konnen, m pa fin gen konfyans ke y ap kontinye ban nou yon lòt TPS ankò. M kwè nou, fòk nou rive nan yon pwen ke nou bezwen yon rezolisyon pli pèmanan pou moun sa yo. So, m t ap eseye fè demach avèk moun yo, moun nan Kongrè, e devlope relasyon avèk lòt repibliken ki ka pale avèk moun nan administrasyon an o nivo egzekitif pou wè si nou ka rive nan yon pwen ke nou jwenn yon polisi imigrasyon ki bon pou moun ki te gen TPS lan, non sèlman TPS avèk DACA tou. So, TPS sa se te pou moun ki sot nan peyi k ap fè fas ak dezas natirèl oubyen nan peyi k ap fè fas avèk pwoblèm lagè. Wi, sa se TPS. Men DACA, sa se te yon lòt pwogram yo te genyen pou jèn moun ki te vini, lè paran yo vini e yo prèske pase tout vi yo la. So sa se te yon mwayen pou yo vin natiralize oubyen kòmanse entegre nan sistèm lan. E nou bezwen yon bagay konsa ki pli konkrèt. Paske jan DACA a te ye avan, se jis pou yo pa ka depòte yo. Moun sa yo nan menm sitiyasyon avèk moun TPS lan. So n ap advoke pou yo tout, paske nou tout nan menm chemen an. Mèt Dutty Joseph, tankou n mansyone deja, ou te vin Ozetazini lè w te gen 3 zan. Kounye la a, ou nan trantèn ou, ou gentan reyalize yon pakèt siksè. Èske gen yon bagay ki patikilye a siksè pa w la? E èske w ka bay sekrè a? Sa depann sou kijan nou defini siksè. Chans pou mwen, m te leve nan yon fanmi ki bay valè a sèvis. Deja, papa m se yon pastè, manman m se yon enfimyè. Toulede te konn sèvi kòm edikatè. Papa m te pwofesè Ayiti, manman m te pwofesè isit. Tout vi an m se bay sèvis. Dapre sa m wè an, m gen yon konsèp de sowing and reaping, semans e rekolte. E depi lè w ap fè sa pou fè an, w ap jwenn retou an, w ap jwenn swadizan siksè an. E pou mwen, siksè, m pa gade siksè menm jan tankou lòt moun gade siksè. Pou mwen, siksè an, se ke m konnen m ap fè travay ke Granmèt lan di m pou m fè. That's number one. Number two, manyè ke mwen menm m mezire siksè, se kiyès k ap mennen dèyè m, kiyès m ap ankouraje, kiyès m ap prepare pou yo vin pran yon lòt plas. Paske yon lidè, dapre mwen menm, se pa sèlman, you know, yon moun ki gen lòt moun k ap swiv li, men yon moun ki, lè l prepare, kwakeswa kote li ye a, li prepare lòt pou fè travay l ap fè a, konsa li menm li ka al fè yon lòt bagay. Se yon moun k ap prepare lòt lidè. E lidè a, se pa fòseman yon moun ki chèf, paske anpil fwa moun renmen chèf. Men lidè a gen dwa yon moun ke ou pa janm konnen ke moun sa egziste. Men se moun sa k ap fè bagay lan, you know, happen. They're the ones making it happen. Se moun sa k ap asire ke moun sa ap al manje. Se moun sa k ap asire ke moun sa al jwenn sante, swen sante ke yo bezwen an. Sa se yon bagay m kwè w ap jwenn li anpil lakay fi an jeneral. Nou toujou ap pran swen lòt moun, paske petèt nou pran sa nan lanati, men lè ou fè tradiksyon de menm karakteristik sa o nivo de leadership, se la nou ka reyèlman jwenn yon fason ke tout kominote a ap jwenn yon benefis. Toujou gen de fason ou ka reponn a yon pwoblèm oubyen yon sitiyasyon lè l prezante l. Swa ou kite l bat ou e ou jis, you know, voye men w anlè, ou di ok, m pa kapab, e w al chanje ide. Oubyen ou gen yon lòt mindset, yon lòt fason de panse ki di ok, m pa t fè l sèt fwa si, kijan m te ka amelyore sitiyasyon sa a? Mwen menm, m toujou eseye pran dezyèm apwòch lan. Gen yon seri de bagay w ap ka kontwole, gen yon seri de bagay ou pa ka kontwole. Men sa ki nan kontwòl ou, fè sa w kapab pou amelyore sitiyasyon sa a. Vwala, nou t ap koute Dotty Joseph, yon Ayisyèn Amerikèn ki apèn eli depite nan palman eta Florid la, nan kad eleksyon ki fèt madi 6 novanm nan. Li genyen pou l prete sèman nan palman Florid la nan dat 20 novanm k ap vini la a. Bravo Dotty Joseph. E sa m t ap di nan debi jounal lan, si w chèche, w ap jwenn. Tou depan de kisa w chèche e kisa w bezwen, kisa w vle, ki objektif ou, ki kote w vle ale. Donk, sosyete a plonje nan sa n rele yon desans iwonik. Gen jèn etidyan sa ki di m èske m ka raple l dat yo legalize vòl ann Ayiti? Frè m, m ap di w yon bagay. E pa sou depite a non ki te nan prizon an vòl la legalize. Vòl la legalize depi an 1903. Nan pwosè konsolidasyon an, tout nèg yo te jije kòm vòlò lajan peyi a, 3 nan vòlò sa yo vin prezidan peyi Dayiti. Sa w ap wè w ap di m la? Enben, se la legalizasyon du grand vol. Wi, men se pa desizyon jistis ki te pran nan pwosè a ki te di ke yo ka vin prezidan. Donk li pa legalize, se pa nan, se pa. Kot sosyete a? Kot sosyete a? Èske sosyete a pa t la? lè yo te fè jijman, lè yo te fè pwosè a? E se pa menm sosyete sa k vin vote yo vin fè yo prezidan? Non, men sa k pase? Yo te kondane, se de moun ki te kondane. Nan eleksyon prezidan Martelly an, nan eleksyon prezidan Martelly an, m tande moun menm wi ki di, ban nou vakabon nou, nou pral pran chans a vakabon nou. Donk, sa vle di ke ou pa gen anyen ou pral vin di mwen. Donk, nou ap afiche des attitudes exhibitionnistes, nou plonje nan yon desans ironik. Ki fè ke sa k ap di lòt kote, byen laj, byen gran, nou menm n ap di l tou ba, Chili legalize yon jou, li bay yon jou pou ti larsen, ti vòlò yo, men nou menm ann Ayiti, vòl la, le grand vol te legalize depi byen lontan, depi nan pwosè konsolidasyon an. Ann ale kounye a, nan lari an, sektè demokratik ak popilè nasyonal la anonse yon jounen mobilizasyon 18 novanm k ap vini la. Non, ou pa menm tann mwen fini. Oh. Ou pa fini? Pale, mèt la, ou pa fini. Non, men ou pa ka nik rapèl konsa. Nan peyi m, nan peyi m. 3 jou w ap fè. Si yon nèg te vòlè yon ze poul, ou pral pran fi Okap, ou pral pran fanm Jeremi, ou pral pran fanm Grangwav oubyen Miragwàn. Men nan zòn lakay mwen an, non. Men kounye a, bagay la envèse. Medam yo ap chèche kiyès ki gen nan men yo. Yo pa menm konn kouman l gen nan men l lan. Bon, mwen menm la, yon tray m ap pase avèk vye piblisite yo sot fè pou mwen la a. Se pa de twa fi k ap vin nan biznis la k ap kite nimewo telefòn non. Paske yo ka jwenn yon 40 000 goud. Antrave m, antrave m. Ala yo di yo pral fè manifestasyon kont ou tou. Wi, mesye, yo di m moute bagay la twò chè. Dirijan sektè demokratik yo mande popilasyon an pou desann an foul tankou 17 oktòb nan jounen manifestasyon sa a yo konsidere kòm dènye faz nan batay pou ranvèse prezidan Jovenel Moïse sou pouvwa a. Reginald Rémy. Li pa gen lòt dat ankò apre 18. 18 se dènye dat la. 18 se la bataille finale. Daprè Schiller Louidor, reprezantant Fanmi Lavalas nan estrikti ki pote non Sektè Demokratik Popilè Nasyonal la, manifestasyon 18 novanm lan pral dènye batay kont rejim an plas la, yon manifestasyon ki pap gen yon destinasyon, daprè depite twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens lan, Printemps Bélizaire. Petwo bizango nan tout katye, nan tout koridò, nan tout depatman, nan tout komin pou n rive 18 novanm. E 18 novanm, pa gen pakou. Pa gen pakou, sa vle di se tout kay, se tout koridò, se tout katye, se tout kote k ap mobilize. Pa gen pwen de depa, pa gen pwen darive. Sèl pwen darive nou genyen 18 novanm, se rive devan palè a pou n jwenn menòt la nan ponyèt Jovenel Moïse avèk kle a anba baryè a pou nou akonpanye l rantre nan penitansye nasyonal. Menm jan ak 17 oktòb tout popilasyon an dwe reponn prezan nan manifestasyon 18 novanm 2018 la, se atant pòtpawòl Sektè Demokratik Popilè Nasyonal la, Mèt André Michel. 18 novanm, fòk pèp la mete kanson nan tay li pou l batay. Fòk fanm yo mete jip yo nan tay yo pou yo batay. 18 novanm, fò nou batay avèk tout fòs nou, batay avèk tout san nou, batay ak tout enèji nou pou nou ranvèse sitiyasyon an. Gen mannèv ki deja tanmen nan katye popilè yo pou fè echèk ak jounen mobilizasyon an, pou repete Doktè Schiller Louidor ki mande militan politik yo pa kite moun ki nan pouvwa manipile yo. Li pa kesyon pou n fin deboulonnen Jovenel 18, pou gen nèg soti avèk kòl, avèk vès, epi pou yo vin mete moun nan palè nasyonal san yo pa konsilte pèp la. Fò pèp la konnen, fò pèp la chwazi moun ki pral reprezante l. Paske menm jan yo t al asasine ti yon nèg pou lage batay sa a, e m ap lanse yon apèl a dè nèg ki nan seri de baz ke Jovenel Moïse ap separe kòb ba yo. Mesye, pa pran nan sa. Moun nou pral asasine yo, se nèg ki rete nan katye popilè ansanm avè nou. Se nèg ki sanble nou. Se nèg manman nou ap vann chabon menm jan. 18 novanm k ap vini la, se pral dènye batay pou ranvèse prezidan Jovenel Moïse, se deklarasyon dirijan estrikti ki batize Sektè Demokratik Popilè Nasyonal la. 18, 19, 20, sa ka la ka wè. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Reginald Rémy, Caraïbes FM. N ap toujou rete nan aktyalite politik la, Reginald Rémy, pòtpawòl sektè demokratik popilè nasyonal la, mande popilasyon rete mobilize pou bay repons ak deklarasyon minis ekonomi ak finans lan, Ronald Décembre, ki pa ekate posiblite pou Leta ta monte pri gaz la sou mache lokal lan. Mèt André Michel, yon lòt bò, kalifye de divèsyon manda damne komisè gouvènman Pòtoprens lan lanse kont Patrick Noramé, Eustache Saint-Lô ak Michael Lecorps nan kad dosye Petro Caribe a. Mèt André Michel nan mikwo Reginald Rémy. Pozisyon sektè demokratik e popilè a klè. On gouvènman k ap gaspiye lajan Leta, on gouvènman k ap fè koripsyon, ou pa gen dwa di ou bezwen lajan ou pral monte gaz. Jodi a gen 22 minis nan gouvènman an, alòske avèk 14, 15 minis, peyi a kapab mache san pwoblèm. Jovenel Moïse gen 70 moun k ap travay nan kabinè l, ap touche 4, 5, 6, 7, 8 mil, 10 mil dola ameriken chak mwa. Pè diyèm Jovenel Moïse chak fwa l ap vwayaje, se 20 mil dola ameriken chak mwa. Chak minis gen 30 moun k ap travay nan kabinè yo, k ap touche 5, 6, 7, 8 mil dola ameriken chak mwa. Y ap pran lajan nan peyi a, simaye. nan katye popilè pou kase mobilizasyon. Ou pa kapab ap gaspiye tout kòb sa a, epi jodi a pou w di ou bezwen kòb, pou w di ou pral monte gaz sou do pèp la. Ou pral monte gaz pou ogmante mizè moun ki nan grangou, ou pral monte gaz pou ogmante soufrans moun ki pa ka voye pitit yo lekòl, ou pral monte gaz pou ogmante soufrans moun ki pa gen kòb pou y al lopital, ou pral monte gaz pou w toupizi pèp la. E pawòl monte gaz sa a gouvènman Moïse Céant ap pale a montre nou aklè se yon gouvènman asasen, se yon gouvènman kriminèl, se yon gouvènman k ap travay nan enterè yon ti gwoup moun ki pi rich. E pozisyon sektè demokratik la klè, nou pa dakò avèk desizyon sa a yo pral pran an, e nou mande pèp la pou li kanpe sou brenzeng li toupatou nan peyi a. Dezyèm bagay m ap di nou, fò pèp la konn sa. Jodi a gouvènman an tèlman gagote lajan, yo tèlman fè koripsyon, se nan sa yo rele rezèv obligatwa y ap depanse lajan. Ou konn sa k rele rezèv obligatwa? Chak fwa yon moun al fè yon depo labank, gen plis pase 50 pousan nan kòb sa a ki ale nan bank santral. E se kòb sa a ki nan bank santral, kòb sitwayen yo, kòb klas mwayèn nan, kòb biznismann yo, se kòb sa a gouvènman ap depanse jodi a. Sa vle di peyi a, sou le plan ekonomik e finansye, li nan yon sitiyasyon de fayit. E si jodi a tout moun di yo pral chèche kòb yo gen labank, bank lan pap jwenn kòb la pou l remèt yo. Avanyè maten, mwen gen yon kliyan mwen ki gen yon kòb labank, k al chèche l, bank lan di li pa gen tout kòb la pou l bay. Men nan ki sitiyasyon Tèt Kale mete peyi a. Men nan ki sitiyasyon Jovenel Moïse mete peyi a. E si, le pli vit posib, nou pa debarase peyi a de Jovenel Moïse, demen maten, pita ap pi tris. Se demagoji, divèsyon, manèv pakè Pòtoprens ap fè. Yo voye manda pou arete Michael Lecorps. Yo voye manda pou arete Eustache Saint-Lô. Yo voye manda pou arete Patrick Norame. 3 direktè bmpad. Bagay sa yo rele manèv, bagay sa yo rele divèsyon. Nou pa dakò avèk yon jistis dan pouri gen fòs sou bannann mi. Se pi gwo vòlè yo pou yo pran avan. Gwo vòlè yo, se lafanmi Martelly, moun ki te prezidan. Gwo vòlè yo, se moun ki te minis finans. Gwo vòlè yo, se yo menm pou yo pran. Se yo pou yo pran avan. Kesyon manèv, arete ti piti pou kase mobilizasyon, bagay sa a se bounda nini, bagay sa a p ap pase, bagay sa a p ap kapab kase mobilizasyon pèp la. Se manèv pou kase mobilizasyon an. Nou menm nou mande des actes concrets. Nou mande arestasyon prensipal vòlè yo. E nou les connaissons, nou konn kòman yo rele.